Bonjou, bonjou, bonswa YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Nou konn sa l ye deja depi n tande vwa sa, pa lòt ki Enpòtan News TV ki antre lakay nou, ki vin enfòme nou de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Jodi a kisa li, mwen pote yon bèl bèl videyo pou nou, kote ke nou tout ap apresye l. M ap di mèsi avèk ou menm ki toujou sipòte chanèl lan nan fason ke ou kapab. Mèsi ankò avèk ou menm lè ke ou fin gade videyo sa ki pral pataje l. Mèsi ankò ou pral kite yon like e ou pral nan espas kòmantè a w ap kite yon kòmantè. Mèsi avèk ou menm ki potko fè pati chanèl sa, otomatikman ke ou fin gade videyo sa, ou pral fè pati chanèl la kounye kounya menm. Jodi a kisa l ye? Videyo mwen pote pou nou an, se kote te gen yon afwontman lapolis anba lavil la. Ok, te gen 2 polisye ki te sou lè lye, pandansetan te gen yon kidnaping ki ta pral fèt. Men yo menm ki te santi sa t ap parèt two lèd, otomatikman ke yo ta sou liy nan, nan zòn nan, yo ta wè yon kidnaping ta pral fèt, pou yo ta la, yo te wè ke l t ap parèt trè lèd, yo pa t chwazi kite bagay sa fèt. Sanzatann yo te chwazi reyaji anvè bandi sa yo. Men, nan tire kout bal, tire kout bal, tire kout bal, gen yon polisye ki arive pèdi lavi l, ki se yon BLTS. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou sou chanèl nou an pou nou enfòme moun sa yo, moun e polisye ki arive pèdi lavi l la, li rele Klito. Mwen kwè ke se yon jèn polisye ki trè koni. Ok, li gen yon pakèt zanmi, yon pakèt moun ki rekonèt li. M ap di eskize m avèk Kolonèl, atis nou konnen ke nou tout renmen an, ke kote jounen jodi sa ke mwen itilize yon mizik li, kote ke misye te fè TikTok ansanm avè l, e Kolonèl te chwazi poste mizik sa, l ap di ki amitye ke li genyen avèk polisye sa ki pèdi lavi l lan. Kote ke l te di konsa, pa gen anyen ke li lage pou misye pa sipòte l, kenpòt jan, li toujou fè yon fòm, li fè yon TikTok pou l montre misye ki lanmou li gen pou li antanke atis, jan ke misye rive sou li. Bon, mwen chwazi pran videyo sa pou mwen poste l sou chanèl sa, se pou ke mwen kapab ba nou plis enfo dekwa ke pou nou ta kapab wè ki amitye nèg yo te genyen. M panse nan moman ke Kolonèl pa anfòm menm, paske li pèdi yon big zanmi, yon zanmi ki te chè pou li, ke nou youn pa ta kapab panse sa jounen jodi a. Bon, Kolonèl antanke yon bout atis, mwen kapab di w, ye zanmi m, pran fòs, pran kouraj, lavi a se konsa l ye, se yon pasaj oblije nou tout gen pou n pase ladan l. Ok zanmi m, men sof ke jan sa fèt la, e pa konsa nou ta vle, men Bondye granmoun li fè afè l jan ke l kapab. Bon, sa ke m ap di, nou menm an Ayiti, Ayiti se yon peyi tèt chaje, se yon peyi pwoblèm li ye. De jou an jou gon bagay ki ap vini ki diferan. Ok, bagay yo ap mal pase nan peyi a. Bon, ou konnen sa potko janm fini, malgre polisye sa te fin pèdi lavi l, nan menm moman, 400 mawozo pa t chwazi rete bouch be, li menm li te chwazi rete anba pou l te frape nan zòn Kwadèboukè. Ok, nan zòn Kwadèboukè l te chwazi frape, kote ke nèg sa yo fè yon kidnaping, kote ke nèg yo pran yon gwoup misyonè ameriken ke yo mete kò yo mete yon kote ke yo kidnape yo, yo entèdi yo de telefòn, entèdi yo pale avèk whatever moun nan, kit ou se fanmi, kit e sa w te ye a, ou pa ka gen kontak avèk moun sa yo. Nan moman kote ke Ameriken debòde, li chwazi foure bouch nan koze a. Men sèl sa ke m konnen, m ap di mesye, mesye 400 mawozo yo, mesye bay peyi a yon chans. M p ap di mesye 400 mawozo yo non, m ap di bandi nan peyi Dayiti, bay peyi a yon chans mesye. Ok, nou se lòm, nou se imen mesye, jere, se pa sèl nou ki pou viv. Ou konprann? Fòk nou fè yon jan pou tout moun viv, pou tout moun egziste. Se pa tout moun ki ka kite peyi a. Se pa tout moun ki gen mwayen, lè ke nou yon kote n ap frape, ki kapab kite l. Se pa tout moun ki ka manje, fòk nou konn sa mesye. Nou pa ka rete nou pran peyi a pou kò nou. Fòk nou eseye amelyore bagay yo. Ok. Bon, nèg yo pran 15 ameriken, yon kanadyen, yo mete yon kote ke yo fèmen yo, pa gen moun ki konnen kisa k genyen jounen jodi an. E nan moman la, bagay la kòmanse santi di. Eskize m pou ekspresyon an, paske gen anpil lòt peyi kòmanse foure bouch nan bagay la. Ok. Nou gen ameriken ki gen pou frape trè fò. Nou gen Repiblik Dominikèn ki pale trè fò, ki gen reyaksyon yo ta anvi fè nan sans sa tou. Men mesye, tout moun pa ka kite peyi an ba nou. Fòk nou konnen, se pa sèl nou ki nan peyi a mesye. M pa konn si se twòp pouvwa nou genyen, nou santi ke nou gen twòp, nou gen twòp zam, Nou gen twòp moun dèyè nou, nou fè sa nou vle. Se vre, nou gen de moun ki ba nou zam, se vre. Men, m panse nèg la lè l ap ba nou zam nan, li pa di nou se vyolans pou n fè toutan, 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 toutan. M panse, nou menm tou nou gen fanmi, fòk nou gen yon jan nou jere bagay yo mesye. Bagay yo pa ka ret konsa, ok. N ap detwi pitit tè a, lè nou pa detwi pitit tè a, nou fè lòt bagay a leksteryè de peyi a, tankou si yon etranje antre nan peyi a, nou fè l sa nou vle, bagay yo pa ka ret konsa mesye. Lè konsa, Ayiti vin pa gen respè devan okenn moun, okenn lòt nasyon. Ou menm ki se Ayisyen ki deyò, ou vin ap viv mal. Tout kote ou pase, depi ou parèt avèk etikèt Ayisyen an, ou santi ou malad. Bon, esansyèl la sa ke m te kapab di, si tout fwa ke m ta pran pale nan videyo sa, m panse ke mwen p ap janm janm fini. Avan menm ke m p ap kenbe nou twòp, m pral rantre nan videyo kote Eklito t ap fè Tiktok sou videyo mizik Kolonèl. Talè m pa di sa, jis pou m moutre nou kote Kolonèl te poste l, li t ap di mesye rest in peace pou nou menm nou kapab wè ki amitye atis la te genyen avèk Kito. Bon bagay pou m pa di sa. Bon lakay ou pa ka fè sa. Tout moun pral konnen pa di sa. Bon bagay pou m pa di sa. Pa di sa, pa di sa. Jan manman bon moun, a pa bare. Jan papa bon moun, a pa gare. Jan manman bon moun, a pa dejwe. Bon longue granmoun, a pa ale. Ok ok map di mèsi avèk ou menm ki fin gade videyo sa ki pral ba nou tout love sa mwen diw pa bliye abòne avèk chanèl la e wap jwenn plis news sou chanèl enpòtan news TV sa e nou gen plis bagay kap vini nou pwomèt ou sa e nap toujou pwouve w tout sa ke nou ba ou tout sa ke wap jwenn sou chanèl sa se de bagay ki trè pozitif e nap toujou kapab pwouve w yo sof ke esansyèl la se djòb mwen sa. Se chache enfòmasyon pote ba nou. Ok mwen espere nap wè nan yon lòt video tchaw tchaw tchaw.